Mes chers amis, bonsoir, bonjour. Bonjou, Pagra. Moun Maribawou yo, bonjou. Bonjou, Pagra. Moun Ferye, moun Touhoy, ba Maribawou, bonjou. Bonjou, Pagra. Moun Wanament, bonjou. Bonjou, Pagra. Manm de la presse yo, bonjou. Bonjou, Pagra. Mesye Bsap yo. Ay, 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 ay. Mesye Bsap yo, bonjou. Bonjou. Jodi a, mwen nan kanal, nan kanal Pitobè. Frè m la, sa fè m sonje anpil bagay. Sa fè m sonje papa m, Samson Fleurant. Sa fè m sonje anpil moun. Sa fè m sonje Jovenel Moïse ki t ap tiye tèt a l pou ke kanal sa te fèt. Te antame li, epi yo te vin kanpe. Apre sa, li vin kòmanse. Menm kote li kòmanse a, 21 jiyè, asasen san fwa ni lwa yo, oligachi yo mennen avèk kèk manm nan kominote entènasyonal la, yo asasine l. Men yo asasine nèg la, men yo pa ka asasine rèv li paske nou la. Jodi a, mwen nan kanal Pitobè. Mwen santi tout kò m ap fremi paske kanal sa m dwe yon rekonesans etènèl, mwen dwe Pitobè yon rekonesans etènèl, mwen dwe Gaya yon rekonesans etènèl paske se tè sa yo ki te fè edikasyon m. Se yo ki fè edikasyon mwen. Si jodi a m ka sa m ye a, si jodi a m ka gen doktè an dwa entènasyonal, 2 doktè an dwa entènasyonal, dizon 4 prèske, paske m gen 2 neve mwen, pitit a Jean Hervé Fleurant, pitit a yo 2, mwen gen Hans, pitit a sè m Notre-Dame Fleurant, ki doktè an dwa entènasyonal tou, se gras a Gaya ki te fè pèmèt ke m te fè edikasyon mwen, ak manman m ak papa m, nou te fè edikasyon nou. Moun Gaya, moun Pitobè, kòman pou m pa remèsye nou pou kouraj sa nou genyen an, pou bwavo nou anfas a la Repiblik Dominikèn. Yon sèl bagay m ap di la Repiblik Dominikèn, te gen feu doktè François Duvalier, lè yo t atake nan, lè y ap anmède Pòtoprens, oligak yo ap anmède li, bagay li te mare nan, son kòlonbrit li te mare nan mas pèp la, mas pèp Pitobè yo, li te di atansyon, atansyon moun Pòtoprens, atansyon pou loray gwonde, loray Maribawou, voye ba Maribawou pa gwonde. Si yo gwonde, y a fè nou konnen mizè a sou vyann. Jodi a, mwen pa konnen kisa pou m di. Mwen tande tout teknisyen an dwa entènasyonal. Mwen tande tout teknisyen an agrikilti yo tout pale. M pa gen gwo bagay pou m di sou la paske m pa teknisyen an dwa entènasyonal. Sa w konnen, se li w fè, se politik mwen fè. Se lajistis e dwa m fè. Mwen vle di nou konsa ke mwen m pa konnen sa pou m di ankò jodi a. Lè w tande m twouve m Pitobè, mwen twouve m nan kanal Pitobè, kote ke nèg yo pèmèt yo, y ap di nou konsa ke nou pa gen dwa pran priz la, nou pa gen dwa fè kanal la. Nou di yo konsa ke si yo fache, fè sa yo vle, fèmen fwontyè yo. Okontrè, m sezi mwen yo poko soude pon an. M sezi wè yo poko soude pon an, yo te pou soude deja. Paske Ti Mari p ap fè yonn pòt, wonn pòt, nèg yo nou p ap fè bak yon minit. Nèg Maribawou, nèg voye ba Maribawou, nou pa konn fè bak. Se avanse nou konn avanse. Sa k fè ke jodi a, m pran machin mwen, ti siman m te adwan mwen, pou m vin pote nan kanal la. Ti siman m te adwan mwen pou m vin pote patisipasyon pa m toujou. Paske fanmi anpil, n ap fèk kòmanse pote patisipasyon pa nou. An gwo, moun Maribawou, èske nou la? Nou la, nou la, nou la. Nèg Bsap yo, èske nou la? Nou la, nou la, nou la. Manm laprès yo, èske nou la? Nou la. Enben, kenbe pa lage. Yes. Kenbe pa lage. Yes. Nou p ap fè bak, nou tande gouvènman di gon misyon an Repiblik Dominikèn, yo pa konn sa k ap soti, sa se bagay ki regade yo sa. Nou kote nou kanpe la, nou pa gen bak pou nou. M ap remèsye Miss Fifi avèk Miss Astrid ak Joel ki akonpaye mwen. Mwen vin remèt yon ti siman, yon bagay ki di konsa ke men anpil chay pa lou. Epi dezyèmman, gen yon lòt bagay ankò ki di, Jezikri te di konsa ke nèg ap bay lajan, l ap fè lakòlèt. Epi li te di yon fanm ki te pote yon goud, li di wè fanm sa li bay plis pase lòt moun yo. Kòman? Yo di yo pa ka konprann sa, nèg ap bay, lòt nèg ap bay. Li di non, yo se yon ti myèt yo ban nou nan sa yo genyen, men fanm lan li bay tout sa li te genyen. Donk kenbe pa lage, n ap avanse, nou pa gen fè bak, moun Maribawou mare senti an nou. Nou avèk nou. Mèsi bokou. Nou se wozo, nou pap kase. Mèsi, kan nou kenbe, kenbe pa lage. An nou di viv popilasyon Maribawou. An nou vizite.